Kilè gita sa, frè? Brother, ban m eksplike w, man. Mizik se pasyon m, frè. Avèk mizik m ka fè yon pakèt bagay, man. Oh, sa k gen la, ti mesye, sa k gen la, sa k cho? Poze atis la, sa k gen? Big partner, sa k ap fèt? Rèd, rèd. Ah, m pa pase nan baz lontan non. Ah, Adrè, sa, mesye. E pa pi kout, misye vin pi kout. Sa k cho, papa? M santi m, si m te ka antre nan tèt li konsa, m t ap santi m pi bon. E respè. Ban mwen non, ban mwen non. Ay, w ap rale yon gita la. W ap gaje lontan, hein. Oh, mezanmi. Ou fèk vin la baz. Mwen depi dat mwen la, m pa mande bagay gita. Bagay serye nèt. Ban m di w non, baz. Finalman, mesye, kòman n konprann bagay yo la? Chè, bagay yo tèt anba. Plis ke tèt anba menm. Bon, mwen menm la m vin la, mwen misye gita li pran, misye pa pale de lòt bagay ditou, gita li, li se pasyon. E ou menm, kòman w pran nouvèl fanm yo menm? Pasyon m. Gen seri de fanm baz, bon, pou m ta pran di w, bon kòm tantan m son yon WhatsApp tèlman gen nimewo fanm. Bay mwen. Tèlman w santi w jèn jan. Bon piti m vin gade si m sou plas sa la, bon m gade si m rive sou plas sa. Jodi dimanch lan la. La, yo plen fanm la. Yo. La pa gen fanm ankò, papa. Tout fanm yo fin al Meksik, frè m. Sa nèg yo ap ban m la. Pa gen fanm, pa gen fanm ankò. Bon, misye vin ak gita l la, l vin jwe dadan yon piti jwe. Yo, ban m di w, finalman men, èske w santi w jèn jan? Bon, m pa jèn jan. Ou wè misye la pi jèn jan. Pi jèn jan pase misye, ou bay gita nan men l. Gitaris pa konn sòt. Gitaris pa konn sòt. Ou pa konn fanm yo deyò a, se atis y ap chèche, frè. Mesye, sa m ap di la baz? E bay finalman la, si m rankontre yon fanm la baz. Ya, mwen baz, mwen m pa bò djòlè. Mwen, kòm nou di nou pi jèn jan, mwen si m ta jwenn yon fanm la, Yo mwen menm chèche. Tout pase la toujou gen fanm baz. La toujou gen fanm. Bon, mon fanm. Mon fanm lòt bò. E psst. Se m pale w silvouplè. Konn si ayisyen li ye, bon blan li ye. Oh, bon m di l vini m pale l, w ap pale tenten. Se pa ayisyen li ye? Gen dwa w fè jès la. Oh, kò ap sote la. Bon, kè m ap sote a, nèg ki te fèt jèn, li pi jèn jan misye mèt ale. E pa, e pa, oh. Nèg te di m pi jèn jan, ou prale ou di w jèn jan monchè, ou prale. Pi jèn jan, misye di. Ou prale. Fò w ale ou di w jèn jan. Ou mèt ale frè. Ou mèt ale. Jèn jan ye. Jèn jan ye baz. Pa gen pwoblèm pyès. Paske fanm nan pral rive la baz. Sa va chéri? Anfòm? Eskize m wi. M pa konnen si sa ap deranje w. Sa k pase, m gen 2 patnè m yo èk la. Epi, gen youn nan nèg yo ki di m konsa ke ou se youn nan moun k ap fonksyone nan lari yo tankou moun k ap fonksyone pou kòb yo. K ap fonksyone pou kòb? Ya. Youn nan nèg yo di m sa. Men patnè ki ap bay non a plis rekonèt ou. Sa w wè lòt bò a la. K ap fonksyone pou kòb? Ya, e sa misye di m wi. Mwen menm, men kote mesye a rekonèt mwen? Tann mwen cheri, m ap fè w bagay ki pi senp. Ok. Si misye pa rekonèt ou, m ap rele misye pou ou, epi w ap wè si misye pa rekonèt ou. Dakò. Ou konprann? Ou mèt rele m. Blackson! M pale w, m pale w monchè, m pale w. Pase la. Ou wè bèl timoun, bèl bagay, m te di n sa. Salut. Bonswa. Bonswa, mwen se Blackson. Kanmenm m ap kite nou pou n pale. Nou ka pale antre nou. Ou vrèman bèl anpil baby. Mèsi. M renmen wè w baby. M ta renmen genyen w wi. Kounya nou menm jenn gason chili, kòman nou fè soumoun konsa? Poukisa w di tout bagay sa yo? Kote w rekonèt mwen? Rekonèt mwen? Paske m di w mwen renmen w lan? Non pa paske w di w renmen m nan non, ki dwa w pral di jenòm nan konsa ke m son bouzen lari an? Oh, mwen menm ki di sa? Wi, wi, se sa li di. Se ou menm ki di sa menm. Ou panse m di yon bagay konsa M pa bezwen konn si w di a si w pa t di l non. Si w pa t di l dayè, kòman w ta fè vin di m ou di sa? Ebyen sa w ap fè ak sa? Men sa m ap fè a wi.